Kòman nou ye? La nou nan Lutte pour notre amour. N ap fè koze e nou gen Waldji. Waldji vini. Men Waldji, Waldji la. Èske nou santi nou alèz? Pou mwen menm, èske kesyon an pou nou de? N ap reponn youn aprè lòt. Ok, pa gen pwoblèm. Pou mwen menm, m ap reponn. Bon, alò, mwen menm, m renmen sinema anpil. Se depi m piti, sa nan san m. E m tèlman apresye sinema, si te gen yon bagay te plis ke apresye l, se li m t ap mete. Mwen menm, tout wòl yo ban m jwe, m ap jwe. Yon sèl wòl m p ap jwe nan sinema. Ki wòl? Sèl wòl masisi. Sa vre, m p ap jwe Non, l menm. On kesyon, men ou se aktè, m panse ke ou te ka, son egzanp, ou son aktè, but ou la, tankou depi w ba w jwe yon wòl, son egzanp w ap fè pase, w ap jwe l. Men ou di w p ap jwe wòl masisi. Non, m p ap jwe wòl masisi. Si w rive Hollywood, depi yo ba w jwe wòl masisi, w p ap jwe l? Si m rive Hollywood. Non, non, alò, gen moun, si yo di yon bagay, kòmsi yo pa kwè nan sa yo di a, lè yo di yon bagay, kòmsi yo ka di bagay la pou sèlman, bon, m pa wè kòman m te ka di sa non, men, mwen menm, depi w wè m di yon bagay, m di l nèt. Ok, ok, ok Steven, ok Steven, nou kontan tande sa w di a. Waldji, kisa w panse de sinema? Èske ou santi w alèz? Èske ou santi ke, èske w di nou plis? Avan tou, m di pandan ke mwen se moun Latibonit. Ok. Bon, sa vle di m leve Latibonit, depi m vin isi, se sinema ki te nan may mwen. Ou konprann? Depi m piti. Ok. M fè etid klasik mwen nan Pòtoprens, ou konprann? Sinema, mwen renmen sinema anpil. M jwe tout wòl nèt. Men wòl sa a se yon wòl kòmsi m pi abil ladan l. Ou konprann? Mwen renmen Ki wòl? Di moun yo ki wòl. Wòl gangstè a. Wòl bandi m ka di, ou konprann? Eh, ben di moun yo tou pa bandi tou. Non, m pa bandi non, m pa bandi. Se yon wòl yo ban m jwe, m jwe wòl la. Nou kapab wè nan tout, kòmsi tout pwojè yo rele m yo. Se wòl sa yo ban m jwe paske se li m kapab jwe, men m jwe lòt wòl tou. Enben ok, ou son polivalan. M son polivalan. Ok. Men kòm se wòl masisi bagay sa, mwen m toujou jwe tout wòl nèt. Yon sèl bagay, m pa masisi. Ou pa renmen masisi a tou? M jwe, m jwe l, m jwe l, men m pa masisi. Ok, ok. E, Waldji li menm bay verite, Steven li menm di l p ap jwe l. Donk, m dakò pwen de vi nou chak. E ok, e Steven, yon lòt kesyon, èske Kiyès ki prefere w nan sinema? E kiyès w ap swiv antanke idòl nan sinema, ansyen kou nouvo? Èske si ta gon moun w ap kopye, si ta gon moun ou pi renmen, si ta gon pwojè tou ou pi renmen, ou pi renmen gade ke ou ki koz ke ou vin plis renmen sinema, kiyès, ki pwojè li e ki atis ke nan sinema, ou ki pèsonaj ou plis renmen? Ki plis rive sou mwen? Ki plis rive sou ou, wè. Bon, monchè, pou m reponn kesyon an, M ap kòmanse pou m di w m pa gen pèsòn atis m ap kopye. Sa Ok, ou vin a pwòp, ou vin a pwòp e, e. Dakò, ou vin a pwòp. Paske nou wè w yon bagay lakay ou, yon ti bagay ti komik, sa vle di ou vin a pwòp stil ou. Ok, nou konprann. Epi, ok, sa vle di ke ou pa gen yon pèsonaj tou w renmen? Bon, pèsonaj m te ka di m renmen, m renmen tout atis nèt. M renmen tout atis. Non, youn ki rive sou w plis. Youn ki rive sou mwen plis, kiyès m te ka di? Se m tèlman gen atis m gade, men yon atis nan sinema ki tèlman misye. Fednaelle, Lion, MK, Wilgo, Christoo, kiyès? Nan sinema w di, ou pa presize non si se Ayiti. Non, men tout, men non, n ap viv. E, bon, an pran, nou, oh, bon, ok, se chwa w, bon, ou ka chwazi aletranje, men mwen menm, e Ayiti n ap viv, m plis renmen sipòte lakay pito, olye m sipòte lòt bò, m ka toujou gade yon seri, men m ap pale de lakay. Se lakay nou pa nou, wi. Bon, atis m plis renmen an, Eric Bègòm. Ok. Waldji, menm kesyon an, èske. Ki pwofi ke ou, mwen yon lòt kesyon. Ki pwofi w nan sinema, kòm mwen renmen wòl bandi, e kiyès ke antanke e pèsonaj ke ou wè jwe wòl la ki atire w, ki koz ke, kiyès ki idòl ou menm, kiyès w ap swiv? Mwen di w, m pa swiv pèsòn. Tout atis yo kòmsi k ap fonksyone nan sinema vin ak pwòp stil pa yo. Mwen m pral di m nan pwòp stil pa m. Ou konprann? Sa ka rive demen, gen lòt moun ki gen dwa wè m li imite m. M pa gen pwoblèm. Men mwen menm m pa imite pèsonn. Ou konprann? Sa vle di rèv pa m mwen menm se pou m rive Hollywood. Ou konprann? Alèz. Wè m rankontre Jean Claude Van Damme, bon bagay. E nou gen la Atis Babas, epi nou gen Maland, e akote Maland lan la nou gen Waldji. Gwo bandi. Ki gwo bandi nan lit pou notre amour. Ok, avan n ap kòmanse sou sou Basyen. Basyen, gon bagay kòb k ap pale la, yon bagay papye, ke sè Maland lan vòlè pou Black G. Men èske ou pa gen kèk ti enfòmasyon de sa, de papye sa? Ou konn bagay sa, Maland? Hein? Ki ki di sa? Hein? Epi avan m fèmen sou la. E pa byen sa, e malèt pou, e malèt pou mande, se. M pa konn bagay sa non, mwen menm. Non. Bon, vin fè esplikasyon avan, m pa konn bagay sa. Babas, yo di m konsa ou konplis nan afè vòlè papye sa. La, ou bon bagay ou di la, e konplis. On sèl papye t nan men m lè la, m pa konn. Ki papye? Papye youn nan papye. Youn nan papye Malèt yo. Malèt. Sa w ap di ou menm? Èske ou pa gen kontwòl, ou pa gen kontwòl bagay sa? Papye a, papye a. Papye bay kay Black G a? Papye kay Black G a. Yo di Babas vòlè. M pa konnen, men Babas, nan men l ye a. Kouman nan men l? Non men poukisa lè Black G mande w kot papye yo, ou pa tou di li Babas ki pran papye a avè Chamael? Non, m pa konn Babas, m pa konn Babas ki pran li. Hein? Se Chamael m konnen. Bon konnen m la, mwen menm avè w pa konnen. Non mwen menm, mwen. Sa son lòt bagay. Sa son lòt bagay, nan tounaj nou ye. Bagay la sa e ti bagay feyton. Sa w vin di m la? Ebyen, banm di fanatik yo sa, men mwen, men Marlande. Nou se de bon zanmi. Nou se de bon zanmi. Men nan feyton li pou nan ka nou pa zanmi. M pa rekonèt Marlande mwen menm. Non, ou pa rekonèt Marlande. Men pou jwèt. Men la, se zanmi. Se bon zanmi. Nou pa nan pwoblèm. Menm, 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 menm. Avè l te vin la, l te wè m ti Philippe sou ti moto l la, m wè l pa sa, m wè l genlè fann. Ben, èske, èske, non, m ap rive sou li. Men èske jan nou ye la, èske se konsa nou ta renmen ye nan feyton an? Ou pa ta renmen konsa avè l nan feyton an tou? Jan w ye la? Nan fen an n ap konsa. Nan fen an n ap konsa? Oh, oh, non. Bon. Sa Babas fè nou la. Oh, Babas. Men, bon, pa fè sa, pa fè pale, pa. Babas, si w ap mare konplo pou vòlò papye moun yo vre. Negatif. Non, malad, malad, pa fè sa, non. Non, negatif. N ap zanmi, cheri. Ou p ap ka, ou p ap ka, non? Non, men m ap nan maryaj. M tande ou p ap ka. Maryaj. Ok. Maryaj. Ok, ok, Babas, m ap tounen sou, m ap tounen sou. Ok, ok. E, ou gen Waldji, gwo, gwo bandi. Nan lit pou notre âme. Nou te wè, nou te wè Babas ki te gwo bandi nan Regrè. Hein? Gwo chèf bandi, nou chanje klan, kounye a l vin nan se lit pou notre amour k ap mennen pou le moman la. Waldji, e yo di m yon ti bagay de ou men m poko kwè se vre. Yo di m jan w ye a, e konsa w ye nan tout bagay yo vre. Èske se vre? Tout bagay nèt. Tout bagay nèt? Mwen pa manje konsa m ye. Nan reyalite. Tout bagay. Mwen renmen menaj mwen sèlman. Non, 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 fò w presize, wi, fò w presize paske tout moun k ap gade w, anpil moun di konsa, se bandi w ye. Se vrè bandi. Non, m pa bandi. Ah. Sèlman ou konnen m jis itilize yon teknik. Yeah, jis. Kòmsi m fè yon piblik. Pou jwe. Kontan, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Pou jwe. Men m pa bandi. Men m pa bandi. Yeah, m konprann tout bagay. Men, bon m di w yon pawòl. Non, li pa ta, li, non sèlman sa, misye pa bandi, m konn misye. M konn misye trè byen. E, èske w pa renmen JP vre nan lit la? JP? Oh, JP big patnè monchè. Mwen a JP, mwen al kay JP, n ap koule big pou nou ansanm. Non, ou menm a Nelky, ou menm a Nelky, Nelky ap fè plan pou tire JP. Men èske yon jou vre, si w ta jwenn misye sou wout ou, nan pwojè a, èske w ap tire l? M ap tire misye nan pwojè a, bon, nan pwojè a li ye. Non, men kòmsi tire misye an reyalite, jamè monchè. Se pa janm, sa ka fèt mwen. Ok. Bon, m di w pawòl. Misye pa pi, eskize. Pi bon big partner w. Pi bon big partner w misye. Bon patnè. An reyalite? Bon patnè. Ou konn al lakay misye? Oh, n al lakay nou fout diri dan ansanm. Ou konn kay misye? Ah. Patnè m monchè. Eh, pa gen pwoblèm. Sa k pase menm? Èske w gen yon chanèl kòmsi si moun yo ta renmen al swiv ou nan bèl pwojè w konn fè? Ou poko gen bagay sa non? Te gen yon pwojè m te kòmanse, men ou konnen, pwoblèm peyi, pwoblèm zòn. Oblije vin kanpe l. Se vre? Wi, men si ke tout moun ta kòmsi ap vle al gade la, se Team Lakay Prod. Team Lakay Prod? Men sou non chanèl pa m, se Waldji Haiti. Waldji Haiti? Ah, ok. Sa vle di, m konnen gen moun yo ki renmen w anpil pou wòl w ap jwe a. Sa vle di, m panse si ou gen yon chanèl, fòk moun yo ta al gade ti Sa w fè deja, ou konprann sa m di w lan? Wi, kit ou renmen ou pa renmen, mon lè w ap renmen m kanmenm. Ou konprann? Non, yo, non, e gwo atis ou ye monchè, e gwo aktris. E gwo bagay ou ye. Yeah. Yeah, yeah. Ebyen, frè m, m te kontan avè w, wi papa. Men pa gen pwoblèm non, mwen renmen sa w ap fè a man, bon bagay man. Yeah, pa gen cho. M ap felisite nou tou. Bon bagay fanatik yo. Yeah, yeah. Kontinye sipòte pwojè yo. Epi bon bagay. Poukisa w pa pran pi enpòtan ke sèn 60 la? Sèn sa la? Ki bè ki enpòtan? Oh, sèn mwa Jean-Pierre, pa konn Jean-Pierre. Ebyen, se sèl fason ou ka fè l la, e lè e pa ton sot anba la vin lò vin nan misye. Jude. E Babas. M rive sou ou la. Si w konnen nou pa ka pa pase bò kote w. Babas. Ou te nan regrè, ou t ap fè anpil aktyalite. E jiska prezan la w nan regrè? Non wi, m toujou nan regrè. Ok. M konnen e gwo, gwo aktè ou ye nan regrè k ap bay pwoblèm. Babas, ban m di w non menn. Jan moun yo renmen w nan regrè, yo renmen w nan lit pou nan tramwen menn. Ou pa, kòmsi w pa gen yon chanèl kòmsi si moun yo ta renmen e al gade w bagay sa yo menn. Wi, m gen. Pou y al swiv ou pi byen paske yo gen dwa pa fin satisfè menn. Yo prale sou Jonathan. Jonathan. Y ap make Jonathan Lavèg epi y ap gade Jonathan. Fò bay moun yo bagay la byen, ou konprann sa m di w lan? Y ap abòne avè m. Epi fanatik yo di sa tou m renmen yo anpil tou. Yo renmen nou wi fanatik la. Babas renmen. Nou la n ap pote bon konsèy pou yo. Yeah. Bon bagay. E tou men toujou fè prekosyon paske Ayiti ap viv, toujou fè prekosyon paske peyi a pa bon. Defwa lè n pa lage tou e koz sitiyasyon peyi a. Yeah, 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 yeah. E Steven tou, son bèl aktè, abòne a chanèl li a tou. Yeah. Ap fè yon bèl travay. Yeah, yeah, yeah. Abòne a chanèl li a tou. One love. Nou la, n ap toujou la. Pa gen pwoblèm. Ansanm ekip sa li solid. Men pandan n ap pale a la, gen lè e fanatik Brezil wi, eskize m wi. Rèd, rèd. Ou konnen. Sa, on moun, on moun, on moun. Ou pa, on moun ki pa renmen Brezil, sa e chwa w. Ok. Ou ka toujou fè chwa w pa renmen Brezil, men men ou Brezil ou rèd, rèd, rèd. M rèd men m pa gen pwoblèm ak fanatik Ajantin yo tou. Non, nou pa. E match n ap gade. Non, nou pa ka gen pwoblèm. On gen de moun ki fou. Defwa lè Brezil pèdi moun nan vin radote nan box mwen, m pa renmen sa yo. Yeah. M pa renmen l, epi nou la nou se yon sèl nou ye. Fò di moun yo tou, on aktè pa yon jwèt, nou pa ka gen pwoblèm a moun poutèt yon ekip. Ajantin, Ajantin chanpyon, e l ap, m p ap fistre, m p ap fistre nèt non, men mwen pa Brezil. Yeah. Pa Brezil, m ap ti jan gous, m ap ti jan konsantre. Pwèt, pwèt pou bay, men m ap reziye m, m ap di a. Ok. Ekip ki merite l la chanpyon. Ok, ok. Men si Brezil chanpyon, Kaka voye mwen menm, mwen menm, ou menm, ou menm ka fè video e fanatik Brezil. Wè mwen, m depi sou pale, m gentan wè fanatik Brezil. Yeah. Epi n ap, n ap, Enjoy nou. Waldji la. Waldji. Met palto a la, eh. Ah, ou konnen konsa toujou. Fanatik wè yo kontan. Yeah. Epi avè l lè yo wè w tou yo baz, baz. Ok, ok. Eben, mezanmi fanatik yo, se Steven ki dèyè kamera la. M te kontan ansanm avèk nou. E pou yon pwochèn, nou la pou yon pwochèn videyo. Babas. Rèd, rèd. Pwochèn feyton k ap vini an ap pi rèd, rèd toujou, man. Rèd, rèd. Sa w te di moun yo ankò menm? Sou ki chanèl pou y al gade w? Sou Waldji Haiti, sa e chanèl pa m pèsonèl. Men lòt chanèl la, se Team Lakay Prod. Team Lakay? Talè, di moun yo sa tou. Swiv mwen sou Instagram. Ok. Swiv mwen sou TikTok tou. Ok. Baz. W ap jwenn Babas la. Yeah. TikTok, w ap jwenn mwen sou Instagram, Facebook, tou, Yeah. Babas toujou. Men m pral vire non, m pral mete Jonathan. Ok. Pou m ka pi alèz, bagay sa yo. Yeah, yeah. Steven li menm li la, al swiv li tout kote tou, n ap jwenn li. Rèd, rèd. Se yon bèl aktè li ye tou. Yeah. Misye polivalan. Yeah. Swiv li sou chanèl li, swiv li sou Facebook, TikTok, epi n ap la, n ap toujou frape, nou toujou la tou, n ap pote bon konsèy pou nou. Rèd, rèd. E nou renmen nou anpil fanatik yo. Ok, bon bagay. E m konnen gen moun ki rayi nou, men nou menm, nou ka rayi pèsonaj la lè m ap jwe. Non, nou menm n ap toujou renmen yo. Sa w ap di, w ap di pou nou fini? Ah, men sa m ka di. Menm lè nou wè nan videyo m toujou bay dan di. E pa piki m ki di. Yeah. Ou konprann? Yeah. Ou fin pale. M ka di fanatik yo tou, e pa dekouraje. Ok, ok. Rèd, rèd, rèd. Men, n ap fè yon fason pou nou pi bèl videyo. Pou fanatik yo ka pi kontan, ou konprann? Yes. La, Waldji k avè nou jodi a. Ok. Steven, m big up ou anpil, man. Bon bagay, m resevwa l, frè m. Yeah, yeah. M dèyè a la. Yeah, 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 yeah. Bay JP menm non. JP la. Talè n ap pran misye la. Rèd, rèd. Ok. E kiyès, bon, antouka, kiyès ou renmen antanke atis ayisyen, ayisyèn, bat jan yo di l la, e èske ou renmen Fednaelle, oubyen Christoo, oubyen MK, oubyen ki atis prefere w? Mwen menm depi lontan m konn ap gade kòmsi sinema, m te toujou renmen gade Papa Pierre. Ok, se Depi alepòk m vin rive sou Malpougra tou. Epi an pa mi tou, ou konprann tout la nèg sa yo m te renmen gade yo anpil. Hein? Osni? M pa tande, m pa konprann. Bon, m ap poze. Demwazèl. M ba l ou, silvouplè. E, nou pa nan demwazèl, se nan entèvyou, wi, ann rete pale. E, m konnen w jèn jan. E, Steven, di m fanatik yo, ba fanatik yo yon konsèy, èske si yo ta renmen rantre nan sinema, kisa pou yo genyen? Èske sinema mande, sa sinema mande, èske, paske yo toujou di sinema mande pasyans, fò gen lanmou pou yon bagay lè w ap fè l. Men ou menm kòman w santi w anndan sinema, e si moun yo ta renmen al swiv ou tou, di moun yo ki sou ki sa, sou ki chanèl pou y al abòne avè w, sou ki non. Kite m pran san m, kite m pran tan m. Bay moun yo yon konsèy. Dakò. Ok, yon moun ki ta renmen vin yon aktè, yon aktris, nan sinema, pa gen anpil travay ke ou ta sipoze fè non. Sèlman w ap jis gade, w ap jis gade feyton. Anpil w ap gade ti bagay, ti komedyen bagay k ap fè moun ri. Bagay sa yo, w ap plis fokis sou sa. Epi, lè fini, konsèy ke mwen ta renmen ba nou, m ta renmen di nou, si w ap, si ke ou renmen, si ke ou vle fè yon bagay, se renmen pou w renmen l avan. Avan w fè l. Si w pa renmen l, ou te mèt goumen, ou mèt goumen, ou mèt goumen avè l, ou p ap janm ka reyisi ladan l. M t ap renmen, si w vle al nan sinema, pou gade feyton, gade ti bagay, ti koumetraj, bagay sa yo, epi plis pou ka vin abil avè l. Kounye a, lè w vin abil avè l, ou vin renmen sinema, kounye a w ap chèche yon atis ke ou pi renmen, epi w ap kopye sou li, epi nòmalman, ou ka al frape. Bon, nòmalman, si ta gen yon moun ki ta renmen al swiv mwen, Steven e Marco, paske Depi w di Marco, ou di Steven. Depi w di Steven, ou di Marco. Sa vle di m vle pale de Jean Pierre, m vle pale de De JP. De JP. Waldji. Nou 3 sa a, nou sot menm kote. Nou nan blòk nou ansanm. Sa vle di, si nou vle al swiv mwen, nou ka al swiv mwen sou Marco Regret. Bon, pandan n ap pale a la. Men JP. Ok, ou pa ka bouche nèg yo. Ou pa ka, ok, nou konnen nou zan. Ok, ah, zan, gade, gade, gade. Gade kòman nou alèz. Jean Pierre, kòm ou pa t la, nou, Jean Pierre, kòm, nou pral fini avèk, nou pral fini avèk entèvyou a. Nou gon grenn kesyon pou ou, Jean Pierre. Nou wè ke nan tout, nan tout, ou jwe nan Lutte pour notre amour, ou jwe nan Regrè, ou jwe, non, non, tann mwen, wè mwen k ap poze. Nou jwe nan anpil, ou jwe nan anpil, anpil, anpil feyton, Black G. Sa vle di ke ou se yon idòl, ou se yon pèsonaj ke moun yo renmen. Men, kesyon m gen pou ou, kisa w panse de sinema? Èske ou renmen sinema anpil? Èske, ki atis ki prefere w nan sinema? E kiyès w ap swiv? Kisa k entegre w nan sinema? Monchè, pou m di w byen, m ap di bonjou avèk tout fanatik mwen yo, tout moun ki t ap gen posiblite pou gade nou. E moun ki renmen nou, moun ki pa renmen nou tou. W ap jwenn sa nan lavi. Ya, ya, alèz. Alò, e sa m panse de sinema, sinema, sinema zanmi m, se tout, se mwen menm, daprè mwen menm wi, se tout sa ke m ka fè an reyalite, tout sa ke m ka fè an reyalite, kòmsi m pa jwenn kote pou m ekspoze, wè sa m di w? E mwen eseye ekspoze l dèyè yon kamera men. Se sa pou mwen ki sinema. E an gwo sinema tou, se mwen menm, se misye. Wè sa m di w? Sinema se mwen menm, se misye. Se kòmsi se nou tout. Wè sa m di w? Se nou tout ki renmen. E m poze w kesyon talè. Wè sa m di w? Se nou tout ki renmen l. E m pa kache de di w frè m, sinema se yon bagay ke m renmen anpil men. An gwo, kòm, bon, si m t ap defini sinema, m t ap di se tèt mwen. Dakò, ok, nou kontan. E ki konsèy ke w ap bay moun yo ki ta renmen antre nan sinema, kisa ou ta sipoze fè? Bon kesyon pou ou, Babas. Kesyon m gen pou ou a, pase la, pase moun yo toujou ap bay. Bon m di w pawòl. Ou mal poze madanm nan kesyon. Babas. Moun yo ap. Babas. Babas, Babas la gon, Babas gon kleren fò sou li. Babas, talè, talè non. Pa pale, nou, ey, nou nan. Je l, je l ap ouvè fèmen. Nou nan piblik mesye. Ok, nou konn sa, nou ka toujou. Ey, JP, JP. Eske si, eske jan w ye a Babas la. Bon, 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 talè. Mwen menm kesyon pa m yo bèl. Mwen poze bon kesyon, bèl. E ann ale. W ap, se vle pou ka refè l. Eske, Pale non, jounalis. Non, si w ta rankontre ansanm avèk Babas nan feyton, kòman w ap jere sa? Oh, n ap jwe men, n ap jwe. Se pou m plen djòl nèg la a fay. Se pou m plen djòl nèg la a fay. M ap plen djòl li a fay. Oubyen si e kèk kout bal l ap fè pou m kouri, m ap kouri. Ah, ok, nou ap pale. Nèg sa fè konplo sou ou pou l fann ou wi, Waldji. Misye, misye m gon bra m pral ba l. Bon, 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 bon. Ok, Marlande, m gon kesyon pou ou. Oh, oh. N ap tou desann. Non, non, yo sou ou wi. E kisa yon moun ta sipoze fè pou l jwe ansanm avè w? Pou l jwe nan staff ou a? Yon moun vle jwe ansanm avè m, premyèman, m sipoze konnen w. M sipoze konnen w tou, m sipoze konn sa m sipoze konn sa w regle. Sinon, pran nenpòt moun vini. E pòt la ouvè pou nou tout, men kanmenm fòk m konnen w. Ben ok, se yon plezi. Se yon plezi.